mete yon boul veste ak je Baky. Paske nèg yo anonse lagè la wi man. Eben, se gè li menm wi. Tankou imajine w, lè w wè yon premye minis kanpe, li deklare yon bagay konsa epi yon minis jistis mèt di w kòm yo di gen lame Ayiti, bon si yo te pran, te gen yon reskonsab lame yo te pran, mèt di w gè tou toupi. E tankou e sa l di la, e sa fè mwen menm m pa gen bak m ap fè ankò. Afè bagay m te konn mande lekòl, m te konn mande lopital la, lè w pral mouri ou pa bay sa ou pa bezwen yo. E sa fè bagay sa m pa bezwen ankò, just m ap tann lè nèg yo antre la pou yo vin fè sa y ap fè avè nou an. Anben, sa vle di tou nou tou fè bak sou afè remèt zam nan wi. Bon, pa gen bagay sa, ou t ap sonje m te di sa deja. Kòm mèt di w, lè mwen menm mwen se chèf, Izo avè m, si Izo di m yon bagay m sipoze tande, m di Izo yon bagay li sipoze tande. W ap sonje m te di konsa, dezameman pa ka fèt nan lagè. M pa konn kijan Izo ta pral fè dezameman sa, men yo t ap, li t ap annik fin fè l, yo t ap vin pran l pou de, paske dezameman pa fèt nan lagè. Anvan dezameman fèt, fò lapè fèt avan. Fò lapè etabli epi dezameman fèt. Nèg yo e bagay pa yo y ap regle, bagay, ou pa wè an koulis, lè lemond anvi konn sa w wè yo ret sou bagay sa. Yo bezwen zam pou y al fè kleng yo, pou yo jere bagay eleksyon yo. E pou sa, zam pa nou an, li pa ta pral nan okenn komisyon SSVDDN, li ta pa pral okenn kote, yo pa t ap janm konn kleng sa te remèt zam. E pase bagay yo kòmanse pran lari, ou wè nèg yo di non yo p ap fè dezame. Ou panse Leta bezwen dezameman, li ta jwenn ap fè dezameman, li pa t ap fè l? E paske yo gen bagay pa yo y ap regle k fè yo pa dakò dezameman. E nou, e mwen menm espesyalman, ni Izo si l ap fè l non, m p ap fè dezameman a pouvwa an plas la.